Bonjou, bonswa, bonswa, bonjou, sa k ap fèt, sa k ap bay. Depi nou tande figi sa, nou wè vwa sa, nou deja konnen se kiyès. Wi, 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 wi. Se Lonel Gappy Officiel, ti nèg Lagonav, ti nèg Ansagalè nou an, ki pote pou nou yon lòt ti videyo pou nou ojidwi, se maten, today, n ap pral gade avè m nan yon ti videyo tou kout. Mezanmi, byenveni sou chanèl Lonel Gappy Officiel la, nou deja konn kiyès li ye. Se mwen menm, mwen pa nan truck jodi a, si nou kapab wè, mwen anndan yon kay, mwen lakay mwen, m vin wè fanmi yo Florida, mwen vin pase 2 jou avèk yo mezanmi. Byenveni ankò sou chanèl Lonel Gappy a, ti nèg Lagonav nou an, ti nèg Toulijèn nou an, ti nèg Ansagalè nou an. Nou pral, m pote pou nou nan videyo sa, 10 mechan, 10 villain, jan yo di l an anglè a, mwen pral moutre nou nan Bib la ki genyen ke mwen menm mwen chwazi, gen plizyè wi, men se 10 sa yo mwen chwazi pou m fè yon ti pale nan yo. 10 mechan oubyen 10 villain, jan yo di li an anglè avèk an kreyòl la, yo di li villain an anglè, mechan an kreyòl. An nou swiv avè mwen mezanmi. E moun sa yo m pral site la se moun nou konnen, se moun nou tande, se moun nou konnen tout aktivite, tout sa yo fè deja. E mwen menm, mwen chwazi pale, pran yo pou m pale nan 2 3 minit avèk nou. Ann ale, let's go, an nou swiv. Nan nimewo 10 mezanmi nou tande fanm sa, nou konnen ni ki se Dalila. Nou konnen istwa sa deja, Dalila li menm avèk Samson, kòman manzè te, kòman m ta di sa an kreyòl, kòman manzè te t ap karese Samson, t ap nwi Samson pou l te ka, pou Samson te kapab ba li kisa ki bay misye fòs, kisa ki fè misye gen tout fòs sa yo sou li konsa. Ebyen lè nou gade nan Jij chapit 16, n ap wè istwa sa kote Dalila te karese, te pran tèt Samson kòm yon egare, li te devwale sekrè li a bay Dalila, epi Dalila menm t al vann li pou yon ti kal lajan nan tan lontan yo mezanmi, epi Samson te vini lè li te, yo te pete je li, yo mete li nan prizon, lè cheve kòmanse moute, nèg kòmanse gen gwo fòs sou li toujou, ebyen misye te priye Bondye yon dènye fwa, Bondye te ba li fòs, li te touye anpil moun, menm e Dalila te mouri nan tan sa tou. Ebyen, se konsa mezanmi, mwen menm, m ta gen yon sekrè konsa, m ta genyen l, pa gen fanm ki ta fè m bay li mwen menm. Samson se tankou se yon gwo egare, menm pi gwo egare m wè k nan Bib la se Samson. Moun nan leve w yon premye fwa, l leve w yon dezyèm fwa, l leve w yon twazyèm fwa, li wè se, ou wè se e ènmi w k ap vini, ou chita la ou ba l sekrè sa. Anfen, monchè, Samson, mwen menm m pa t ap bay li. Ebyen, se sa nou wè nan nimewo 10, Dalila avèk Samson. Nan nimewo 9, nou genyen Aman. Nou sonje istwa Madoche avèk Estè. Ebyen, lè nou gade nan Estè chapit 8, n ap li istwa sa, kote Aman pa t renmen Jwif, li pa t renmen Jwif yo, e kote lè sa Jwif yo t ap domine nan tan sa, Aman menm ki te yon chèf, nan, ki te an tèt, ki te men dwat, n ta vle di men dwat wa a, li pa t renmen Jwif yo, li te fè yon jan pou l te kab detwi Jwif yo, ebyen sa pa t pase, Estè menm ki te vini rèn, ki te Adasa nan non Jwif li, li te vini rèn, ebyen lè Estè vin santi bagay sa yo, l ale, li fè jèn, li priye Bondye, ebyen Bondye te vire bagay yo pou Jwif nan tan sa, paske Aman menm t ap chache pou l te touye, pou l te detwi, pou l te touye yo, ebyen se Aman yo te pann pou sa li menm li te tann pou Jwif yo nan tan sa. Mezanmi, se dezyèm moun sa yo nou jwenn nan istwa sa, nan Ann ale, ann ale. Nan nimewo 8 ankò, mezanmi, bon, sa se yon lòt fanm ankò ki debòde, ki rele Jezabèl. Mezanmi, depi nou tande non sa, mwen menm m poko, m pa kwè. M poko janm tande yon moun kote yon moun rele Jezabèl. Sèl nan Bib la m wè l. Bon, m pa konnen kòm e timoun mwen ye toujou, m genyen pou m grandi toujou, m gen laj devan mwen toujou, si Bondye pèmèt mwen. Ebyen, Nan 1 Wa chapit 18, lè nou gade nan istwa sa kote mezanmi Jezabèl li menm li pa t nan jwèt, li pa t nan achte figi moun, sa l vle fè a li menm li fè li tankou yon rèn, nou konn istwa deja, kisa li menm Jezabèl te fè nan tan pa l la? Ebyen manzè vini avèk nimewo 8. Ann ale, ann ale, ann nou swiv. Nan nimewo 7, nou genyen Abimelèk. A, depi sou non ou wè nèg sa a pa t bon. Tande, Abi. Hey! Abi, Abimelèk. Tande yon non, mezanmi. Depi sou non nèg sa a, nou wè nèg sa a se te yon vilen, se te yon mechan nèg sa a te ye. Lè nou gade nan Jij chapit 3, li te genyen 70 frè. Li touye tout nèt yon sèl kou. Kèt mesye, pou m ta gen pwòp san m, san m, frè m, pou m touye a, ta poukisa la? Pou pouvwa? Ebyen, lè nou gade nan Jij chapit 9, se sa yo di nou ak kontinye, si n ap kontinye li li. Li te gen 70 frè, li touye tout frè yo yon sèl kou, epi tou apre sa yo mete l wa. E do pouvwa l te bezwen, menm jan jounen jodi kote anpil moun ap goumen pou pouvwa. Ebyen, nan Jij chapit 9, nou kontre nan nimewo 7, nou vin wè e mechan sa ki te rele Abimelèk, li touye 70 frè l yo, apre sa, yo pase li wa, li vin wa sou tout peyi, nan peyi sa nan tan lontan. Ann ale, nan nimewo 6, mezanmi, nou genyen Atali, yon fanm ki te rele Atali. Lè nou gade nan 2 Kwonik chapit 22, ki nan Bib kreyòl la ki di 2 Istwa chapit 22, Atali se te pitit Jezabèl. Bon, depi nou tande pitit Jezabèl, mezanmi, nou deja konnen moun sa pa bon. A e Jezabèl pou tèt pa l, li pa bon. Ebyen, Atali ki te pitit Jezabèl, li vini nan nimewo 7. Yo di konsa, Atali se te pitit Jezabèl, li touye tout moun nan fanmi l, apre li moute rèn de, li moute rèn. Menm jan avèk Abimelèk, li touye tout frè l yo, apre sa l moute wa, e menm Atali sa menm, li touye tout fanmi l yo, li menm li moute rèn. Mezanmi, gade kote, gade de koze. Pou pouvwa, wè, depi lontan, depi lontan moun ap goumen pou pouvwa. E pa jounen jodi a sèlman. Bagay sa la depi an kòmansman. Ann ale, ann ale. Nan nimewo 5, nou genyen wa Ewòd. A, m pa menm bezwen di anyen ankò. Nan Matye chapit 2, nou te tande, nou konnen, nou li istwa yo, mezanmi. Lè Jezi Kris te vin fèt, wa Ewòd li menm, li pa t dakò lè l vin tande te gen yon wa ki t ap fèt, tout moun t ap pale de li. Misye te boulvèse, l pa t ka dòmi, kote l te voye de twa nèg save pou l t al konnen ki kote wa ti wa sa t ap fèt ki se Jezi Kris li menm menm. Ebyen se konsa, misye voye pou l te al, pou l ta wè, pou yo ta al wè ki bò l t ap fèt. Lè mesye yo rive, Bondye chanje lide yo, nèg yo pa tounen, sa te boulvèse Ewòd anpil. Ebyen, nèg save yo te pran misye, yo te pase li nan betiz, yo pa t tounen pou pot nouvèl ba li. Ebyen, wa Ewòd vini an nimewo 5. An nimewo 4, mezanmi, nou konnen, nou konn istwa sa. Nan nimewo 4, nou genyen Farawon. Bon, nou konnen istwa sa deja nan lè nou gade nan Egzòd chapit 5, youn nan wa ki te gen kè di anpil, li pa t vle kite pèp Izrayèl la ale. Bon, mwen di konsa, èske se Bondye ki te fèmen kè misye, oubyen se Bondye ki te vle moutre pèp Izrayèl la kisa li menm li gen anba pye l? A, ou konnen pèp Izrayèl se yon pèp chwazi li ye depi lontan. Mwen menm mwen te sa kesyon sa m ta vle di, èske se Bondye ki te fèmen kè misye pou misye pa t kapab vle pèp la ale, oubyen tou èske se pou Bondye ki t ap moutre pèp Izrayèl yo kisa li menm li ka fè? Ebyen, nou gen wa Farawon ki vini an katriyèm pozisyon nan moun ki mechan, ki te mechan nan tan lontan, e moun sa yo, yo pa la ankò. An twazyèm pozisyon, mezanmi, nou genyen wa Ewodyad. Nou gen yon nèg ki rele Ewodyad nan Matye chapit 14, vèsè 3, n ap wè bagay sa. Se Ewòd menm ki te fè arete Jan Batis, nou konnen Jan Batis la, kisa li t ap preche? Li t ap preche larepantans, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Mezanmi, m pa pale fransè, e m degaje m kanmenm. Anben, se sa e Jan Batis t ap preche. Li te fè mare l, mete l nan prizon poutèt Ewodyad, madanm Filip, frè li. Mezanmi! Depi nan tan lontan gen mechan, ou tande? E poutèt sa senpleman, wi, poutèt e Jan Batis t ap pale li paske li pran frè li, li marye avè li, bon, nan e lè nou li istwa, nou wè e te gen yon ti dans ki t ap fèt, yon ti fèt ki t ap fèt, kounye a, e wa Ewodyad la menm, li wè yon ti dam ki t ap danse, li sitèlman gentan damou ti dam nan, Kounye a la, li di konsa, ou mande m nenpòt sa w ban mwen, m ap ba ou li. Ebyen, se plan moun yo sa. Kounye a, tifi a menm al di manman l sa. Tifi a, manman di l, ebyen, men sa pou l fè. Li di wa Ewodyad konsa pou l ba li tèt Jan Batis. E sa te etone misye, li pa t vle fè sa. Bon, e nan tan lontan, nou konnen depi moun nan fè yon sèman, depi li fè yon ve, se pou l kenbe l. Si se pa sa, li pa bon pou li. Ebyen, se konsa Ewodyad te koupe tèt Jan Batis, li mete li nan yon plat, li pote l bay fi a, e menm tifi a menm pran l, li pote l bay manman l jan l te mande l la. Ebyen, nan mechanste sa yo, nan mechan sa yo, nan vilen sa yo, nou genyen an twazyèm pozisyon ki te wa Ewodyad. Ann ale, ann ale, mezanmi, nou genyen toujou nan dezyèm pozisyon. An dezyèm pozisyon, bon mezanmi, nou deja konn kiyès m chwazi mete nan dezyèm pozisyon. Nou genyen Kayen. Nou konn istwa sa nan kòmansman Labib. Nan kòmansman, depi an kòmansman, se te Kayen avèk Abèl, avèk manman l, papa li. Ebyen, sa Kayen te fè? Kayen te ofri sakrifis li bay Bondye, li pa t ofri l ak tout kè l, Bondye pa t aksepte l. E Abèl menm menm ki te dezyèm pitit, li ofri li nan sa l t ap fè, nan sa l te rekòlte, li ofri Bondye premye bagay li menm li te fè nan jaden l, e Bondye te aksepte l. Lè Kayen wè sa, Kayen fache, Kayen boude, li pa manje, kè l sere, paske Bondye sa l te fè a, Bondye pa t aksepte li, paske li pa t fè li a tout kè li. Ebyen, se konsa Bondye pa t aksepte a sa l te bay la, paske l pa t fè li a tout kè. Se konsa, misye mande frè l, ann ale nan rak, ann ale nan jaden ansanm avè m. Misye rive nan rak, li vire sou frè l, li touye frè li. Ebyen, se konsa misye vini an dezyèm pozisyon. Se konsa Kayen te touye Abèl akoz de ògèy li, akoz de jalouzi li t ap fè. Ebyen, mezanmi, se konsa li te touye pwòp frè li. An premye pozisyon, mezanmi, si nou pa t konnen, nou deja konnen, nèg sa li menm, m pa ta ka pa mete l an premye pozisyon. E vòlè, e nèg yo rele Satan an, nèg yo rele dyab la, li vini an premye pozisyon. E nou konnen ki istwa nèg sa te fè, lè Bondye te fin kreye makak sa, e jounen jodi, si m ap pase mizè, si m ap redi, si m ap fè tout bagay sa yo, m pa ka wè fanmi m, m pa ka wè pitit mwen, se akoz de misye ki te pran tèt, e bon m p ap site non, ki te pran tèt moun li te pran, li te fè li manje fwi ke Bondye te di pa manje a, ebyen Bondye bay tout moun punishment yo, e li menm li te jwenn pa l tou mezanmi. E an kòmansman nou konn istwa kote li menm li te vle pran pouvwa ki anwo nan syèl la, li te vle vini pi wo pase Bondye, li t ap di o l ap fè pa l moute pi wo, ebyen Bondye li menm ki omnisyan, ki omniprezan, ki konnen tout bagay, li vin aprann se sa misye ap fè. Bondye kase misye, li voye li sou latè bay nou menm pou nou pase mizè ak tout sa, men Bondye pa kite nou pou kont li, li voye Jezi Kris, jiskaske li menm tou li voye Sentespri li ki anndan nou pou nou kapab pile tèt misye, kraze tèt misye anba tè. Ebyen Satan li menm li vini an premye pozisyon. Mèsi anpil dèske ou menm ou gade tout videyo sa, n ap mande ou pa bliye, san ou menm nou pa p kapab rive kote nou menm nou vle rive, n ap mande ou pou kapab like, pataje, kite kòmantè, di m sa ou panse nan yon kòmantè, epi pou nou kapab ale pi devan. Se Lonel Gaby Officiel ki te pote videyo sa pou nou. Babay!